Zanmi telespektatè, telespektatris, bonswa oubyen bonjou. Non pa m se Joseph Patner. Jodi a nou vle pale w de yon aparèy kominikasyon ki se telefòn. Men vwala. Telefòn, se yon mwayen de kominikasyon ki pèmèt ou kapab kominike avèk yon moun, kèlkeswa aletranje oubyen nasyonal oubyen nan Ayiti. Men nòmalman, se yon aparèy de kominikasyon ki trè trè sansib. Dèfwa, li fè plere. Telefòn konn pèmèt divòs e li konn pèmèt menaj kraze, li konn pèmèt moun mouri tou sa. Nou pa di dirèkteman se telefòn ki koz. Poukisa? Telefòn nan an swa se yon choz li ye. Si w pa fè l fè yon bagay, li p ap ka fè anyen. Men li yon choz. Wè, si w pa leve l oubyen w mete l kouche, anyen ladan li p ap fè. Men se ou menm ki moun ki konn dwe konn kòman pou w kapab itilize. Yon premye fason w kapab itilize telefòn. Si pa egzanp w ap rele yon moun, telefòn nan sone yon premye fwa, ou wè moun nan pa pran l. W ap fè anviwon 5 a 7 minit jiska 10 minit ou pa rele moun nan. Ou ba l yon dezyèm apèl. Si w wè l pa pran apèl la ankò, ou fon ti tan, apre ou rerele moun nan. Si w ba l 3 apèl ou wè l pa pran telefòn nan, pou ba l menm 3 apèl lan menm pou ba li l, fò ke se yon bagay ki ijan ke w pral di. Ou wè l pa reponn, pa pèsiste l, tann li rele w. E lè w ap ba l apèl yo, piga w ba li l swivi. Gen moun, yo ba w apèl la konnya la. Yo pa tann yon segonn pase, yo tounen reba w apèl la ankò. Sa pa bon. Sa se yon movèz itilizasyon de telefòn. Si w ap viv lakay ou ansanm ak madanm ou, Telefòn ou pa dwe yon sekrè pou madanm ou e ni l pa dwe yon sekrè pou mennaj ou oubyen mari w. Poukisa? E pa paske w gen anyen ladan l, men piske w met kòd nan telefòn ou, moun nan ap viv avè w lakay la, li pa konn kòd lan, l ap toujou viv avè w nan dout. Sa ka koz fwaye a kraze, sa ka koz mennaj la kraze pou ryen. Poukisa? Pou yon telefòn. Answit, telefòn ou pa itilize l nan lari. Lè w itilize telefòn nan lari, ou ka koz ou mouri, ou ka koz ou fè aksidan, ou ka koz ou frape pye w. Yon pakèt malè ka rive w lè w ap itilize telefòn ou nan lari. Gen moun ki fè leta y ap mache sou lari an, epi telefòn yo nan men yo, y ap se lè sa y ap chat, yo nan zòrèy yo, y ap pran mizik nan telefòn. Tou sa ka pèmèt gwo bagay rive w. Fòk ou pran anpil prekosyon lè w ap itilize telefòn ou. Ou menm ki gen WhatsApp, ki gen kont rezo sosyo sou telefòn ou, evite kite yon ti telefòn kraze relasyon nou. Telefòn nan se yon bon bagay sèt, ou kapab kominike ansanm avèk nenpòt moun aletranje pou pèmèt sòf pou voye yon bagay pou ou, paske gen moun tout kontak yo, tout bagay pou yo regle biznis yo se sou telefòn yo. Men, akoz ke ou kache sòf moun ki nan fwaye w kontak ou, ou kache yo e kont WhatsApp ou, kont Facebook ou, sa vin pèmèt ke moun nan ap viv ansanm avèk ou e an kè sere. Sa vin pèmèt moun nan ap doute de ou, ou ka wè l leve yon bon jou, li kraze telefòn ou. Kraze l kraze telefòn ou, imajine w, se ladan li, nimewo tonton w, nimewo zanmi w, e nimewo moun ke w t ap fè biznis ansanm avèk li, sòf si se yon antreprenè w ye, ou vin wè tout nimewo sa yo vin pèdi. Ou wè ki gwo traka ou met tèt ou ladan l? E poutan, se pa telefòn nan ki mete w non, se ou menm ki met tèt ou. Gen moun ki fè leta lè y ap itilize telefòn yo, yo itilize l nan lari an, yo k ap kondwi moto oubyen machin kèlkonk. Ou wè moun nan, se lè sa yon moun rele l, li pran telefòn nan, epi l met nan zòrèy li, l ap kondwi a yon men. Lè w ap kondwi a yon men, si yon obstak oubyen yon timoun oubyen yon lòt machin pral travèse, wè, ou gen plis, ou menm premyèman, ou ka mouri e ou ka koz yon lòt vi disparèt. Gen moun ki pèdi djòb yo pou telefòn. Pa egzanp, moun nan tèlman adikte de telefòn, li rive andan biznis moun yo, e pandan l ap travay lan, li kite travay moun yo, sòf pou l al chat oubyen pou l al pale nan telefòn. Wè, wè kòman ou pa konn kòman pou itilize telefòn, ou koz telefòn nan, li menm, li fè w pèdi djòb. Gen moun, yo pèmèt yo dyabolize telefòn. Ou ka rive nan yon legliz, ou rale telefòn ou, w ap pale. Epi pastè a di, sa se yon dyab wi ki fè sa. Gen pastè ki konn di sa. Non, se pa telefòn nan ki dyab lan. Men se ou menm ki mal itilize sim, prensip ou pa gen. Sa pèmèt ke yo di w se dyab, e poutan telefòn nan pa anyen. Alò telefòn nan se yon senp choz. M ta swete ke nou menm, nou konn kòman pou nou kapab itilize telefòn nou pou pèmèt ke nou pa pran wont nan sosyete e pou pèmèt ke nou pa koze aksidan. Aksidan an kapab pèmèt nou menm nou mouri e nou tiye lòt moun tou. E ou menm ki gen yon moun lakay ou ki gen telefòn, sòf l ap benyen oubyen li yon lòt kote, telefòn li sone. Premyèman, si w pa t pran l, li t ap pi bon. Men dezyèmman, si w wè l sone twòp, ou kapab pran l. Premye sa w fè, ou di, alo, e silvouplè, moun nan pa la non. E lè l vini, l a rele w. Ou pa bezwen konnen ki moun ak pa ki moun. Telefòn nan pa pou ou. Epi menm kote w tou depoze telefòn nan la. Sa se yon prensip ou dwe genyen. Se pa lè sa pou w ap rele moun nan, kilès ou ye? Sa pa dwa w. Antouka zanmi telespektatè, telespektatris, se toujou zanmi w Joseph Patner ki te pote ti konsèy sa pou ou. Pa bliye konn kòman pou kapab itilize telefòn ou de fason pou pa pran wont nan sosyete a. Mèsi tout moun, babay. Mèsi Badex, anfòm.